Jwenn sa gen plis konsa menm? Ah, mesye, tèt chaje, mesye. M pa konnen, mesye, m gen yon kouzin yon zanmi m ki mouri, mesye. Se sa k pote m konsa, wi. Woy, sa l te genyen menn? Li te malad menn? Malad? Pito e malad menn. On aksidan menn. Olye moun yo pran ti dam lan menn pou y al lopital avè l, yo prefere rete nan fè videyo, nan fè foto pou y al lage sou Facebook. Mesye, gad kot se gade nou rive mesye. Se tout sa ki te ka itil nou te men kont nou mesye. Nou te men kont te ka itil nou vre, ni telefòn nan te ka itil nou. Men se lè moun nan fin fè aksidan an, moun yo te kouri pran moun nan, mennen l lopital, paran gen dwa pa t okouran, kounye a yo te ka pran telefòn, fè foto moun nan, mete l, itilize entènèt, mete l sou Facebook, kounye a paran k ap itilize entènèt la li ka wè paran pitit li fè aksidan. Sa ka chanje menn, ban m di w byen menn. Ou konn sa k tiye m nan dosye a menm? Se paske moun yo fè prè de inèdtan ap fè videyo ak foto, alòske doktè a di si ti dam nan te rive 10 minit avan, li t ap sove. Se jan sosyete nou an kraze menn. Epi gen anpil Ayisyen k ap plede di menn Ayiti p ap peri menn. Yo pa fè anyen pou sa chanje menm non menn. Moun yo plis renmen zen ke vi yo wi menn. Mesye banm di nou, nou tout se Ayisyen. Se nou pou goumen pou sa chanje. Mesye ou konn sak pase? Nou tout pa ka pati kite peyi a. Se nou pou ba yo yon leson. Kou yo rive lakay yo, y ap konn sa nou fè yo a, y ap chanje. Mesye men sa nou pral fè. Jwe sa n te konn fè lontan nan aswè lè n te konn ap pran pòz t ap goumen epi lè moun nan kouri vin nan zen epi nou fè yon mwen bagay kaka. Kon sa nou pral fè. Lè moun sa rive lakay li, li pa ka pa met dèyè l yon kote pou l panse a bagay sa menm non mesye. Monchè, on bon m asepte avè w paske si nou menm etanke jèn nou pa fè tout sa k depan de nou pou n chanje sa sa, jan peyi sa ap degrengole a la, l ap mal pou nou anpil. E pitit nou ak pitit pitit nou yo, yo p ap jwenn peyi ankò menm. Monchè, ou gen rezon menm. Men nou pral ba yo yon leson. Ann al dèyè bwa moun k ap Ann al non men. Ann ale. Mesye, ah, mesye, diskisyon, mesye. Goumen, mesye, goumen. Ah, mesye. Nèg yo kouri. Oh, sa sa la kaka wi. Oh!